Men yon gwo sekrè ke tout moun dwe konnen sou WhatsApp. Èske w te konnen ou kapab ekri avèk tèt ou sou WhatsApp? Wi, ou kapab ekri avèk tèt ou sou WhatsApp. E evidamman, m p ap pale de fake chat, m ap pale de ekri avèk tèt ou sou WhatsApp. Vini, m pral montre w. Kisa w pral fè? W ap ouvè Chrome. Epi w ap ale nan ba de rechèch la, w ap ekri WA pwen mi slash, epi w ap mete aryè kòd peyi kote w twouve l la. Pa egzanp, la, si w twouve w ann Ayiti, w ap mete plis 509. Epi w ap mete nimewo telefòn nan. Dizon ke m ap mete sa. La, kounye a la, ou fin mete nimewo telefòn nan, w ap voye l ale. W ap klike sou Continuer vers la discussion. W ap klike sou li. Ok. Lè w rive la, w ap kontinye. Ou gentan nan chat la wi. Ou ka ekri avèk tèt ou. Yo, sa k ap fèt? Mesaj la ale, men li pa ale nulle part. Li rete sou nan menm konvèsasyon paske se ak tèt ou w ap ekri. Alò, ki enpòtans sa genyen? Enpòtans sa genyen se ke pafwa ou konn gen yon enfòmasyon enpòtan ou genyen sou WhatsApp e ke ou pa vle, ou vle save enfòmasyon an, ou pa vle voye ba yon moun pou save li, men ou kapab save li nan kontak ou. Pa egzanp, ou kapab kreye chat sa, apre sa, ou kopye enfòmasyon an epi ou vin kole l la. Donk, epi si ou vle tou, ou kapab pin li, se yon fason nenpòt lè ou ouvè WhatsApp ou, w ap jwenn li anlè, w ap toujou jwenn li la, paske li p ap disparèt. Ou pa voye l bay pèsonn, se bay tèt ou ou voye l ankò. Alò, se enpòtans sa ke sa gen. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Swete w abone, pa bliye bay yon like, fè yon kòmantè tou.